Fenomèn ensekirite a, li mete m nan yon sitiyasyon depresif. Chak jou m leve, chita nan kay la, ap tande bri bal, li vrèman deranjan. Popilasyon an twouve l nan yon sitiyasyon kote ke li oblije ap jwe les cartes de prudence. Fenomèn ensekirite sa, franchman, m wè peyi a rive nan yon dènye bout li, moun yo pa kapab ankò. Mwen menm, kote m rete nan 33, vrèman vre, pa gen gang ki anvayi zòn nan, popilasyon an pa teworize vrèman pou yo kite zòn yo, men lè m ap gade sa k gen nan nouvèl, sa k gen sou rezo yo, tankou sou TikTok, sou Facebook, lè m ap gade jan moun yo ap kouri kite kay yo, se vrèman ekeran. Sa preokipe nou anpil, sa preokipe nou. Dayè, m ap viv an fami, lè nou tande bri sa yo, nou konn di konsa, nou ta pran, nou ta ranje ti pakèt nou tou pou lè n ap kouri, men imajine w, tout moun ki te ba Dèlma, yo kouri vin nan 33. Men nou menm, nou pa ka moute anlè Petyonvil paske.